tann ou. Non, m di w non. Ah, cheri, m pa renmen sa ansanm avè w non. M pa janm sòti. Ok, m vin oblije sòti pou kont mwen deja? Non, se mwen avèk ou kann sòti, men m di w non, zanmi m pa vle. M pa vle bay zanmi an. Silvouplè, kite m konnen non. Non, m di w. Konsa. Kite m non, m gen lontan m pa wè l wi. Ah bon, ok. Bon, zanmi sa m pa ka konnen. Bon, kòm kote nou prale a, nou gentan, wè nou gentan an reta. Lè nou sòti, m ap fè l vin depoze m la, se ke n ap, paske l gen machin, m ap fè l depoze m la, w ap tou rekonèt li. Ebyen ok sèlman. M ap kite w soti ok. Men sèlman piga m tande lòt pawòl vin tonbe epi tou m pa konnen ok. Ou jalou? Non se pa jalou. Frè men se paske mwen ka fè jalou pou ou. E sa m ap swiv la wi. Sa k pou di m tou. Men kisa? Anyen non. Ebyen, w ap ret la oubyen w ap sòti? Non m ap ret la ou mèt. W ap ret la? Ou pa ka al kèk kote chache kèk ti zanmi w? Non m ap ret la m ap tann ou la ok cheri. M ap tann ou la ok. Ok, m ap fè valiz mwen. Ok. Ok cheri m ale wi. Ou di m ap jwenn ou la? Wi. Ok. Ou di w ap sòti. Wi. M ap tann ou la ok. Ok cheri, ciao. Ciao. Mache men kounya vin lakay mwen pou kont mwen la madanm mwen soti. Men kounya m pral rele Bea la menm. Ay. Ti pral byen pase la kounya wi. Fè bagay, m ta bal ti pawòl pou l pa soti, m te ka bagay, m konnen li pa kapab soti vre. Kote Yozeline nan dat map tann li la. Li poko janm ka vini toujou. Li fè move fredi deyò a wi. Ma chérie. Kòman w chérie? M ale ou menm? Mezanmi, sa fè menm. Ah, pa mwen. Gwosè m ap gwosè. Kote sa soti? Pa gen sa non. An fon ti mache non. N ale non. Mezanmi pitit. Sa pase. An fon ti foto. Oh. M pa janm wè pitit. An fon ti foto. Ouy, an fon ti foto pitit. Dat nou pa wè. An fon ti wè. Fè non pitit. Ay, nou pa fè bèl foto non. Paula pa fè bèl foto. Kote Paula pito? Dat nou pa fè foto wi. Mezanmi pitit. Oh, gon apèl wi. Sa gen la? Ou rekonèt moun sa? Bon, men sa se pa vrè madanm mwen tande nan telefòn nan la? Wi, m rekonèt li. Poukisa? Talè, kòman w fè rekonèt li? Paske se ex mwen li ye. Ex ou? Wi. Kòman l fè ex ou? Ou konn, talè, ou konn sa l ye pou mwen? M pa konnen non. Non. Èske ou konn sa l ye pou mwen? Non, m pa konnen. M panse si w te konnen, ou pa t ap di m se ex ou l ye. Oh. Epi sa se foto ex sa ye? Wi. Ou pran m pou Tonta? An palan de kisa m pran w pou Tonta pou egare? Kòman sa? Foto nèg mwen sou telefòn ou. Foto nèg ou. Kounya ou di m konsa ex ou. Ebyen, ban m di w konsa, kounya. Pito, pito tout. Oh. Kote m telefòn nan? Sa k ap pran w la? Pito, pito tout ex te konsa? Oh. An, mari w? Wi, mari m li ye. Ebyen se ex mwen li ye wi. Ah, ex ou li ye? M pa wè sa te ka ba w pwoblèm. Sa w ap gade la, sa e ex, sa e foto ex li ye? A pa foto ex non. M pa wè sa te ka ba w pwoblèm paske m t ak nèg la anvan. Ou t ak nèg, ou t ak nèg la anvan? Wi. Ou t ak nèg la anvan? Pa gen pwoblèm. Ou t ak nèg la anvan? Kòm ou di m ou t ak nèg la anvan, m ap konn kòman ou t ak nèg la anvan. An w ale pou sa sista? Sista, nan kisa m sista w la? An pran foto wè. Bon a nèg mwen pwoblèm sista. Pran foto wè ou nan pral sòti ou vire w ale. Fè kòmsi ou pa rekonèt mwen talè. Ou egoyis vre. Ok la. M tande w di m egoyis. Wi, m di w egoyis. E 10 an m gen a nèg la, ou vin di m egoyis la. 10 an ou gen avè l? Wi, 10 an m gen ansanm avè l. Mwen se ex mwen li ye. Mwen bagay ex sa, ou di m li twòp. Paske daprè m di w, ou di m sa nenpòt 3 fwa la. Ex ou, ex ou, men w pa respekte ex, e ex ou ye wi. Konn limit ou. Ex ou ye. M gen 15 an depi m t ansanm avè l. 15 an. Wi. Oh my God. Ou gen 15 an ansanm avè l? Wi. Enben si w te gen 15 an ansanm avè l, kounye a e ex ou ye. Ou tande? Ex! M byen di w wi. Ex! Men m pa wè poukisa w fè bann estipid sa yo la. M pa fè stupid ansanm avè w. Konsa m pa fè stupid ansanm avè w? W ap tounen. Paske w di m se ex ou ye. Ex! Bagay ki difisil. Bon, pa ou ekspire deja, paske ex ou yo pa, ou pa sou mache a ankò. E ou menm ki le prezan. Se sa k fè w ap fè tout sa w fè la. A rezon? Ou pwoblèm nan sa? Waw. Vòlè nèg. Ou menm ki vòlè nèg paske m t avè l anvan. M t avè l anvan. Men, Ex! Men ou kwè a madanm mwen zanmi avèk manzè menn. Shit men sa m pral fè la menn. Shit men pandan se tan m pat vle pou madanm mwen twonpe m menn. E kounya madanm mwen pral wè se mwen k ap twonpe l kounya. Shit men sa m pral fè la. Oh! Kisa l fè la? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral tou anndan. Vagabon. Dickens. Men cheri, kisa? Sa k pase w la? Sa w konn sote a? Anyen cheri. Anyen cheri, sa w konn sote a? Ou konn si m t ap vin bonè konsa? Se konsa, mwen m konnen se yon lòt bagay. Wi, ou konn se yon lòt bagay. Kisa k fè kò w sote? Ou di w pa konn kiyès? Men gade ki mwen. Ou pa konn kiyès? Ah bon sa gen la cheri? Bon, ah bon talè n te byen pwòp bon. Ban m kay la. Lave lè a. Men kòman ah bon. Lave lè a ban m kay la. Ban m kay la. Bon cheri mwen pa Si w pa vle m prale mwen. Deside. Se swa w ale oubyen m ale. Ban m kay la. Non, mwen pa nou t ale. N ap rete yo pase mwen m pa Ban m kay la m di w. Sa w ap tann wi. Men kòman pou m ba w kay la? Ban m kay la. Ou pa prale? Non m pa prale. M di w kwa. Leve. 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 Ban m kay la. Deyò. Bon kòman m pral deyò? Kisa m fè? Kòman? Deyò. Men kòman deyò? Sa w ap tann wi. Deyò. E sa vle di mwen mete m deyò vre? Flanko deyò, deyò, deyò. Ah, pa renmn, deyò, mwen ale, deyò. Mache kò. Pòt la men fèmen. Vagabon. Kounya m ansanm avè w la pou kite w pou gon lòt fanm ankò. Epi l ap vin pran pòz li pa konnen wi. Je chèch. Sa m pral fè la? Pou jan vagabon sa te ban m espwa, li fè m kwè nan li. Se mwen se li tou. Kounya e sa l fè m? Sa m pral fè kounya? Pou jan nou te konn byen viv. Pou jan te gen yon amitye antre nou. Kounya gad kòman, gad sa l fè m. Gad sa l fè m. Èske m ka kwè nan li ankò? Non, m pa ka kwè nan li. Epi l ap di m li pa rekonèt mwen. Pou jan l te konn ban m bèl espwa. Mwen pa kwè lanmou vre mesye. Jan m te renmen l. Sa vle di ke l pa t janm te renmen m paske si l te renmen m.